pou gren imaj, anka yon lot fwa mal sot tombe sou li, le m gade l, m di gen l espwa. Frese se biene me, li monte fye tem pi red, e m gade tet mwen an miwa, m di ayayay, ay, adelante, se koun ya batay la komanse, se koun ya nou ge bagay nan menou, se koun ya nou pral frape pep aisyen. M pa ka Kebeko se sa pou kont mwenon, fwa m pataje la san makou, poske m kone waf soufri. Mouche, fok chalant a toune. Non fok chalant a toune. Se vre ke nan epak ke mwen men mwen mfet, mwen mpad getan kon chalant, men fok chalant a toune. E si chalant a toune, nan 12 milyon haisyen, komyon pan se karete? Spesyalman nou politisyen pa pre ton grene nan la ri, yo apreman se tout. Non, yo prema se yo vre ou fra se se. Sa se, o moun ki tap mache sal, yo moun tap mache piate, chal an apra ou, yo ale nou espase pou bon rad pou met sou pou retiro nan etat, yo reman sa ou pas kontan kon fatra nan la ria, ou sal peyi ya, ou mal reprezenté peyi ya. La kay ou, ale vwa pou de yon ta fon de yon kon sa. E mi, jounen joun di a fra se se binemi, se nan tout biro leta yo wik ge fatra, Fatra sou tout form. Fatra politisyen, fatra intelektuel, fatra teknisyen, tout kont ou pase se fatra. Sa ke fe m w kapap dou sa, se a koz de ti imaj sa ke m pral evite ou gade ansan mak mwen. Medan mat ponsel se mesye, l an gade imaj sa ki sal dou. Nou tout kapap di a, la, li kle pou kompran, Se citadel. Se citadel nan gran nan peyi ya. Me, fre se so se biene, me gade citadel bien, gade kontel konstui. Ouwe, se nan tet mon. Fa vre? Gade kontel plase. E se pa yon ti batiman ki piti du tou. Sa sou men vey, ouwe. Konstruksyon sa te fet Ayayay gen bon die Lesa Gon seri de materyel Ki pot komem egziste Sa vle di Se sou tet Se sou bet Yo ta brote materyel Pou rive nan espasi la E jiska mouman Ma pale ansam avek ou la Plis pase 100 an Li stil toujou rete kampe Donk, se pa yon ti konstruksyon pi kan ti. Kantite enjenya nou genye nan peyi da iti jounen jodi ya, nan epok sapat genyel. Kantite agonom nou genye nan epok sapat genyel. Kantite achitek nou genye jounen jodi ya, nan epok sapat genyel freze se. Me gade koto ou soti, gade son konstwi. Gado mè vey. Gado mè vey, frèze se, bien eme. Son espas m de kapap di, chak inèd tan, go kantite la jok ta supose ap reantere, nan grana. Selman sa si fiwi, pou devlope grana. Mèdam matmoazèl, zè mèsyè, peyi da iti jounen jodi ap konen yon situasyon difisil, e gen alet rouj, etan santan ou santi nime ou ap augmente. Nou sot nan 1.2, 1.3, jounen jodi an nou nan 4. Alet sa se a koz de esekurite, a koz nou pedi kontrol peyi nou, a koz nou lage nan fatra, a koz nan vole, a koz nou refuze pren responsabilite nou. E sa ki tris, sa ki grav, peyi kap mette alet matemi diswa sou peyi da iti, se mem li mem nan, kap finanse la polis. La tra kap ou la vek a ite. Pe pa isye, le wap gade koman bagay yo di, monshem baka che di ou, ou gonti kal rezon ou ipou ta dekouraje, Men kesyon ma pozo, lò dekouraje nan nivou ke ourive la, se ki eskap kontinye pou? Ki moun kap aksepte kontinye batay nan nivou ke ourive ya? Pou kant si te mouve en pas kogue tan travesse, ki eskap pran plas ouwa? Avan ou di ou dekouraje, gade ki eskap pran plas ouwa pou kontinye? Ki eskap pran plas ouwa page moun? El am ap gade imaj sa, pep ayisyen, m di reta yi bontoal pa gaspye. Se vre nou kapab yi chifone, me joun bra konsyans pou nou repase tet nou, nou gepoun douat, nou gepoun klin, nou, nou gepoun sanpli. Frese se so biene me, si ta del la plase nan yon tet mon, pose tet ou kesyon koman l te fe konstiwi, Zan set nou yo nan epok sa, koman yo tap reflechi? Anche la vi sa ou. Koman yo tap prepare? Jounen jodi ya kote, vinge plis enmi. Vinge plis moun kap cheshe piye nou. Se koman nou prepare nou pou nou kontre kare? Nan epok sa yo tap ve la Frans, yo tap ve Espanyol yo. Men jounen jodi ya. la Republik Dominikane ki bakote bon ou la, ki te evite ou vin okupel, li son danje pou ou ka pa kon sa. Et tout sa ka pase la ka ou ya kontrolel 24 sou 24 paske ke bon nanmize, pemet ou retenan etake ou ye ya, pou pa jam avanse li bon pou li. Paske kantite si tou ris ki tab vini la ka, ka ou, tout prale la ka ou pala. Kan ti te la jan ou tap fè nan agrikiltu, tout pralè la kaipal. Tout otan Haiti estab, li nan avantaj lè Dominikè, avèk anpil lòt peyi anko, nou klesou sa. Mèdam matmoazèl, se mèsyè mouman, se mouman pou kè, ou fon stopè, ou fon kampè pou di kèt. Gade kote m mw soti, m pè di chimè moui, fò m degajèm pou m repren kontrol sityasyon. Men pou repren kontrol sitiyasyon an, pwemye bagay ou ge pou fe, se batay pou mette disiplin, e non selman sa tou, pou mette se verite nan la vi ou. E gwo gason ki te konstuy sa, freze se bieneme, se te wwa Henri Christophe, yon nan chef ki te ge la kaili disiplin, medan matmoazen leze mesyou. Rappele ou apre asasina de Saline, peyi da Iti pral divise, divise pardo an de gran pati, e non la pral dirije pa roi Henri Christophe, e se te neg ki te gen anpil anpil vizyon, paske lor gade sa te konstuit la, freze se, ou as son neg ki te ap reflechi, ou as son neg ki te gen tet, ou as son neg ki te vle pou ke situasyon an te chanje. Pou Haïti, te bel mèm chavek tout l'ot peyi yo. Se pa solman pran indépendans, mè se travay pou proteje indépendans lan. E non solman sa tou. Rive kontrole tout fontye yo. Tout prente lan mè. Mais... Tout prente lan mè. Pou moun pa rentre konsa konsa la kayo. Mè chè akou patriyot. Ou a Henri Christophe te diferent par rapport ansem avèk Petion ki tap dirije tout Grand Sud la pase pran l'Ouest. Pou ki sa m di kou sa? Paske Henri Christophe bolak aipal pat gen kesyon mi lat pi wop pase noua. Men tout moun te nan mèm nivou diferent ansem avèk mi lat nan l'Ouest ak nan Sud yo mèm yo vle pou kontrole tout bagay etan diske pou noua yo Ou y sa pi fon se yo. Yo menm pou yo toujou rete nou situasyon. Difisil, se kom si yo menm yo vin met, epi lot yo, yo vin esklav. Mèdam, matmoazèl, zè mèsyè, pou informasyon, sa ki tris, sa ki difisil, majorite dokumen ou kapab jwen sou Henri Christophe par rapport ansep de travay ke l te fe nan nou. Se nan bibliotek oz Etasuni, an Angleterre, pou site sa ou selman. Nan peyi da Iti, nan oken universite, ni nan oken bibliotek, ou pap jwenon on re yon fraze se bieneme ki pale de Henri Christophe ansap de travay ke lte fe, ni pale de Ewo Yotu. Sa ve di, nou bakon n kote nou soti, nou bakon ki kote sorti, nou kote brale paske nou pa jom liki sa zan sete fe, epi pou nou kontinye aplike yo pou kembe peyi ya. Me, le ou gade vizyon neg sa, me chèr kompatriot, ou e son neg ki te ge an pil kapasite, e son neg ki tap travay. Me chèr kompatriot, fason, Henri Christophe te aranjel pou lte fe komes, se te yon bagay ekstraordinèr. Mi se son neg ki te respekte mol, ki respekte tout moun, ki respekte dil tou, li fe ansam avek lop peyi yo. E sa ki te tres important, apre la mou Kristof, nan kesyon det del indepandans, si yo pralje nan apil la jan nan kofre fon nan wayom, nan pou peye det del indepandans fwese se. Kristof dan le nor, chak ane, yo ap eksporte environ 40 a 50 milyon liv kafe. Esko dan de samdou la? Christophe Arangel pou l'kostiwi l'ekol, se ouais, sak fò wè mèm sou wè situasyon wè difisil, bon, pou jounen jò diyan pa konè si moun nanòv in sot koun ya. Mè kèsyon moun sot nanòv li difisil wè. Oui? Mpa konen si yo pran nan prodwi impote pi bagay la gate nan men yo. Men kesyon edukasyon, grana no te toujou devan. Paske Christophe te asyrel nan chak aondisman pou ke genyen l'ekol. E chak sitwayen, fok sitwayen sa, li genyen yo metye nan men. Pat kesyon ou la konsa konsa wap vive nan. Fò chak sitwaye gen yon metsy yo ka util tè tou. Li mette l'ekol milite. Li mette l'ekol profesyonel. El mette l'ekol pou timounal etou. E nan tribunal yo fwese sebyen e me pabliye te goun ansam lwa. Chak responsab yo nan tribunal la. Yo konen tout lwa yo par kèr. Si tout fwa ou renkontre ansama vek yon chef nan la ariye pi wak mal fonksyone, avan mem li bo santans lan lka, resite tout lwa yo net ba ou, yon apre lot, paske ou supose konen yo pou aplike yo sou moun. Sa kire le prinsip la, Kristof te gen laka ili apil apil. E medan matmwazel e zemesye, nan kesyon politik internasyonal, nan kesyon ekonomi, nan kesyon edukasyon. Mwen chèm baka chè di ou, wwa Henry Christophe te gen yon kapasite pou l kominike. Se pa selman pale pou pale, men lèl pale, li pèmèt chagrin haisyen nan gran or komprenn sa ke lap di ya. Gen moun ki lak ki jis pale pou pale, men pale pou fe, sa ki pi ba komprenn nou an, se li menm ki ekstremman importan. Christophe respekte parol li, li kembe promes li, anvek kolaborate nasyonal, e ansam avek patnen etranji yo. E et bedan matmoazel zi mensyo, te gen yon gro responsap ki te soti an Angleterre, ki debake nan nan. No. Li di lò kon sa, jounen jodi an sa ka rive ou pa wè bel building, bel bagay ki gen, laka yon nan gran nan. No. Menm bo garanti, apre 5 an, apre 10 an ou ta retounen anko, moun chè tout sa wè ou gen en an Angleterre, wap chwen yon nan gran nan, no. paske son ek ki te gen vizyon, ki pa reflechi, Men zi fante bundal men mi jan ave kon paket politisyen de nou jour. Li pat selman ap pale, men li pose aksyon. Men, menan mat mwansel zi men sye sa ki ekstrememan importan nan kesyon wa Henry Christophe. Apre lindepandos nou pat ganyen, sel te an negye, avek gren pou nou plante. E a ki sa yo pral peye det de lindepandos ? Se ansem avek kafe. E, ge anpil a isye, ki toujwa ap di, bon, moun sa ou pat ge kone sansi vreman men. Ou mèman ansem avek tout doktora ou yo, sa ou itil te tou? Sa ou itil pe iya? Paske moun sa ou te batay, gade ki sa ou kite, ou mèman ansem avek tout doktora, ki sa ou itil pe iya? Ki so fe? Frense, se a so bien eme, Nan epak sa pat gen zanmi ki pou te prete yo. Pat genye Nasyon Zunim pou yot alman de. Pat genye Bank Mondial pou yot alman cheman de. Pat genye FMI ki tap vini fe anons. Pat genye ken kote yo te kalman cheman de prete. Se degajo ou deme le get ou pou soti nan situasyon wan. E freze se gonti pou vep kreol ki di, moun chè, <t <t se le ou gonti kal savan wap kon impotans pou el. Le mwen men map fure, jenm biye fon nou seri de dosye map li. Map kompran ki kote nou soti, pou en vi nou tombe la nou. Freze se biene men nou bezwen chalan pou bote politisyen volè. Nou te sanye, San an yon Christophe Kampel foun paket bagay gade sal kostwi. Sa kostwi a fre se se bien eme. Pat gondou la Taiwan la dan. Pat gondou la les Etats-Unis la dan. Pat gondou la Bok Mondial la dan. Se nou k fel, se nou k demele nou pou kont nou, nou fe sa. Jounen jodi a mwen. Un paket dirijan pren tan yo, yo va pase nou nan betiz, yo prele chache konbien mil, ya 40 milyon nan l'internasyon nan la pou ki sa pou devlopman, pou renfonse ekonomi. Tout se manti. Pense ke map kliensan ma kou, depi apre l'independans, depi le nou tombe nan la demokrasi, Kom sa li pi pre 86, nap pral chèche l'ajan pou vin investi, nap pral prete l'ajan tout kote, me ki sa l'ajan sa oufe, yo pa jom fanyen. L'esensyal koun ya la, se demele nou, di nap eseye pou kont nou, pou nou wè ki rezultat l'kabay. Paske lè ou gè l'espoi, ma tante lan ap fè manje ou pa interese al travay. E gen an pil plenye, bo kote an pil Haitien ki kite peyi d'Haïti, ki ale nan lot peyi. Se lò rive nan lot peyi sa, ou pral degajo, ou pral konen sougramoun pou tout bon. Paske nan peyi d'Haïti, sa ka rive ou marye ou la kayou, me vwazil na boti kalmanje, me lò rive nan lot peyi, ya pa gen bagay kon sa, raman ou ka jwenni, ou pa gen matant brey. Dok la, fason te kon ap gaspye, fason te kon ap dormi sou moun, fason te kon ap fe parese ap agel, paske sou pa travay, deme si diyo vop ap manje. Dok, se nan pati sa nou soti, redi ven nou, ma bezon dire sla, redi ven nou pou degajor, pou mette la jan an pochou, pou leve tetou. Se la m ap di nou freze se bieneme se ke peyi pa devlope ansama vek ed. Pa go ken peyi sou la te mwen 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 ki devlope ansama vek ed. Jamen. Pa go ken peyi sou la te. Pa chanm gen bagay kon sa. Mem sou tan de peyi age 60 an lap ede on lot peyi. On liye peyi sa avanse lap vin pi mal toujou. Ge trembleman de te a ki pase nan lot peyi mèm jansama vek Haiti Yo di sil vouple, kampè sou kesyon, et lan ou pa bezwen Paske imediatman wap vide et 24 sou 24 Bayon populasyon, li vinran ni parese, li vinran ni visye Jounen jan -jou di a freze sebyen eme wap gade nan peyi d'Haiti Pou genye tout save sayo, epi peyi a pa ka soti la rive la Ya pa ka soti la rive la Toute la senjoune Se kri nou pou nap bese Pi es moun pa ka jemwe do menou Se pla menou 24 sou 24 Sil vouple bagay yo di et setera Nap mache mande E me kote n soti Me ki kote n soti E sa fete risou freze se Le wap gade yon seri de Aisyen Kapjou Yo pi fwa pase Dominiken On les consomme Comment ici Haïtien pi passer dominicain? Nous pouvons passer dominicains. Parce qu'on parle plusieurs langues, Dominique justement, qui sont espagnols. Nous pouvons passer dominicains, nous ne nou pouvons contrôler les frontières, nous, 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 la nous, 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 la nous, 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 faut nous, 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 nous faut passer les dominiqué OK pas de problème mais tout mal propreté au fait n'a pas acheté pour manger Fò nan ki ça nan bel livre, nan fait manifestation les caoutchouc Nous faut passer les dominiqué n'a crasé tout sac la nous pour aller vestir la caillou Nous faut passer les dominiqué imaginons, nous mangeons président pour question courant 24 sur 24 et puis même même y a courant 24 sur 24 la caillou Nou pi fò pase le Dominike, gen tout kote lakay nou ep yon men, yon fè promosyon pou kesyon touris. Par ansè de milyon e de milyar kap rentre nan ekonomi lakay yon. Nou pi fò nan ki sa. Nou pi fò pase le Dominike, se tan san tan yon kade nou inogire tre fiyoup fiyap. Teleferik, flup, flap, elektrisite, 24 sou 24, internet, high level. Nou pifo pase le Dominike, nan ki sa? Nou pifo pase le Dominike, nan krasi peyi, nou nou pral konstitui la kayo. Pifo nan ki sa, pou fe ki sa? Pifo nan krasi? Men, lòd zi, pifo. Nge pifo, gen, entelijan. Ou ka? Kon li moun pa intelijan. Intelijan son lot bagay ki te mrakonto yon ti histwa. Gon papak ge tou apitit. Ok? Tou apitit la, yon se dokte, yon se enjenye. E gon lot li menm, yon e an kesyon ti biznis li, me chak le papa mandel ki lopran nan universite pou apren yon bagay pou ge doktora. e di papa sou sel bagay mwen men ma pa pran li rele intelijan. Papa di men, koto kwa sa kouze sa? Ou wala pran intelijan? Ou wala pran intelijan? Oh oh. E pi wala voilà ke, papa avin mouri. Le papa avin mouri, pe pa isi? Oh oh. Premier petit garçon, ki se doktora, e pi li di papa, mèsi pou tout sou fè pou mwen. Kou mou pralè pa pa ou kite nou. Mè, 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 mè sekot mil do la. Lò rivan le a, sou vle wè achete. Desyem bitit la ki se enjenye apè pa isyen, e vini la priye sou sekè e papa folvin zil yon denye ore vwa. Papa, papa, Mersi pou tout sa fè pou monte remèman pil. Ou fè an pil sakrifis pou nou pou mette nou nan nivou sa. Mè 40 mil dola. Lò rivan lè a, sa bezwe ou achte lè. Sa fè koumi? Takè nan fè 90 mil dola ou mette nan sekè lè. Danyan petit lè, li paret. Sa kte di l'bra la pran intelijon. La kriye tou. Papa, ou te remen ou anpil. Mersi pou tout sakrifis ou yo. Men papa cheri. Mwen men, mwen gon chek papa ou. E bie, mwen bon 10.000 dola papa. Men sa mwen fe, mwen pren komisa yo. Mwen si yon chek 100.000 dola. Lori van le awa chanje l papa. Ebi misye ni pran nise kote mil dola premye bitit la. Li pran karent mil dola dezyan bitit la. Ebi si yon chek san mil dola li mette botet papa. Ebi yon anteri papa. Kote papa pral ka chanje chek. Mete la jenon seke la se pa poal bouri. Kote papa tab pral la chanje l evri. Ou ka gen la jan vre, ou ka gen kone sos men, ou manke entelijan? Ou manke entelijan? Kote entelijan sou? En ou pi fò? Oui, ou pi fò pa se lot la vreman? Paske ou fe plizye inivesite, ou fe plizye lane apapran, ou spesyalize non brej pa gen problem men. Kote entelijan sou? Sou kesyon de entelijans kap mene le mond? Pi fò peyi ge anpil dokte, pi fò peyi ge anpil enjenye, se ki son fè pou epate le moun, se sa ki important. Se ki konstruksyon, se ki plan ou vinavell, ki telman waw, tout moun ge tabouch yo gran ouve, se sa ki important. Nou ge intelijans, nou pale plus ye lang, se vre, se sa ki fè nan peyi da iti, pa kage tout kalite restoran, palan se mak mwen, kont intelijans nou.

Obdet bagay yo vin avek un lot teknik. Mem jan, la an Republik Dominiken, ge Burger King e, e ge, kama bay sari lakon, ge KFC gon paket lot. Se sekirite gen lakay yo, ebi, moun vin investi. Me sak fe nou mem nou pa ka aranje nou pou nmet sekirite. E ou kon sak bel la ou kon samre mave yo. Le ou fin fe tout sa, yo dzu en eh, en. Eh.

mais dans ma quand tu es un petit frise, quand il y a un petit pas de bagaille comme ça, pas de jeune Haïtien travaille là. Dans l'hôpital, même moi, je connais combien de docteurs haïtiens, combien de docteurs, combien de jeunes Haïtiens qui étudient la médecine en République dominicaine qui travaillent dans l'hôpital en République dominicaine. Combien Pas la même, combien Non, non, pas de bagaille comme ça. Ou te detijen nan pa pren medsi nan Republik Dominikèn, oke okay, men lot semen se nan biznis la pla gel. Se nan biznis li pral la gel. Paske li pap ka al travay l'opital la. La la pren enjen, ya pa ge problem se trebyen, men dim ki koto pral travay. Sou tet Dominikèn, eh, e pa ge bagay ko sa. Wap tou na Haiti. Paske yo men yo asure, yo aranje yo, se Dominikèn.

Acheter la caillou venir vendre dans le pays d'Haïti. Acheter Haïti, elle vendre l'autre bois. Ou ces businessmen, ou pas acheter en République dominicaine pour venir vendre Haïti. C'est pas acheter Haïti pour aller vendre la République dominicaine. Même si vous étudiez comment les barres sont ça, ça n'a pas gardé. Quand a l'esprit ou intelligent, dites-moi qui ça. Dites-moi qui sont intelligence. intelligent, on fait chou parce nous fait ça très, très bien. Donc... Ou intelijan e pi la kay nou jiska prezan. Ou mwen mem nan nou pa kagon gro-gro mol serye. Pa la vem nou pe pa yise. Nou grav, me ki kote nou soti oui? Wi. Me ki kote nou soti? Me ki sa nou fe? Gade imaj la. Me sa te konstui par nou zansetre. E pi jounen jodi a mem troa chanm kay nou pa kakonstui. Denye mè m ap gade sa kap pase nan nou son mout Ou ap gade moun kap konstwi ka yi sou fatra Epi gade sa Henri Christophe konstwi Intelijan nan ki sa Nan fe esklave salon Nan koupe rache nan file po fig An papye frese nou pou nou touyel Pou nou kal fe choul Intelijan nan sa Mè mè m lèm dou nou bezwe chalan nan peyi da iti Pou pase ramase politisyen Se pon ti dosye ki piti Te moun ti dosyek piti nou pe pa aisyen. Se gwa koze. Nou entelijan nan ki sa nan volep nan pop peyi nou nan pase aisyen mize. Moun se se pou pase aisyen mize, aisyen fwana sa. Oh! Hey, hey. Aisyen fwana sa. Mwen menm ge kote mkone mba pala fe moun. Mwen mba pala fe moun. Mwen de bagay mwen mkone. Aisyen rivon kote lge biznis. L ap chèche konè, ki to la jan an peyi da iti, pou l peyi Aisyen nan lot peyi ya wè. L ap chèche konè, ya peze, peze, yon ap peze lot, nou viv tan kou krab. E boutan de nou entelijan, nou entelijan nan ki samba konè. Nan ta pase yo gomant yo te kon ap fure nan sevel nou 24 sou 24. Kelke swa kote Aisyen rive, la plore, ya suti Amerikè, ansuti Dominikè, amè. Akel fèn? Manti yo man abay, manti yo abay, manti freze se. Akel fe? I pa fe sens, me zan. Lo gade gwo sen no, kantite plaj, la ba di epi nou pa goun gwo mol. Son turist deba ke yo gran star internasyonal, liberal dil, bezri rad, eee, orijinal bagay, gwo mak ashtel, pa fouti jwen yo no. Kon tel wèl basè pou jwen nou? Etan diske la Republik Dominikèn wap jwen tout. Preske nan chak gran vini wap jwen nou gro mol ki konstwi. Nan mol sa yo wap jwen manje chinois, manje japonè. Ou wap jwen manja isyen. Ou <laughs> wap jwen manja isyen. Pase manja isyen nou aranje, nou nou fel, mezi pou nou. Se sa kfe denye man tap di nou, batay pou nou ouvri bagay yo. Ou nou pa kakebel mezi pou nou. tout nasyon pa kap palo de manje haisyen, manje haisyen, epi lò passe nan divers mol os Etats-Unis ou pa ka jwen manje haisyen. I pa fe sens. Fa gon kwen, me zami, fa nou m -m mretire tet nou nan klozet la. Nou nan klozet wap, prese so bieneme, fa nou preplase nou dan le monde. Paske me koto soti, se la ou soti. Nou pa kap feti bagay la mezi pou nou selman. Ou rive nan restoran haisyen, ou pa kawese selman haisyen, selman ki chita kap manje. Fon nou etranje, paske lode baken nan restoran chinois, ou jwen Ameriken, ou jwen Spanish la, ou jwen tout lot nasyon. Fon nou mette prinsip nan la vi nou, ouvri bagay yo, mezire yo. E gonti problem, jodi a waj ton manje lon go, deme si die ve lon lot go. Non, li pa suppose fet. Fon nou apren mezi re bagay yo. Si jodi am te kout yon ti mami di ri. Mwen te mette demi ki esel. Fon m kontrole demi si die ve. Si m apkout demi. Se on ki esel pou m mette. Fon biye mezi re bagay yo. Le konsam jos ajoute yon kredye yo. Mwen m gouten m ba bezwen gouten. Mange a bon. Mange a gonsel go. Jodi a wala jte manje a. Nan men. E, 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 chinois, demen si diyeve wala chitel nan men chinois, apre demen wala chitel, kelke swa lò, vini pou achete manje la, lap toujou gon sel gou. Men yo diya pa nou anpaka gon de gou, demen gon lot gou, apre demen gon gou, non. Fol toujou etavek men mou gou wa. Ou mi yo vini, ekskise, ou men somi, yo diya, te gon ti fò sel. Ou mi yo di, bon, nou te chanje personel la, moun ki vini anpata, don manje a gon ti jan pat. Koman manje a gon ti jan pat la? E ou kal manje lè? Koman lonti jopat? Ou kou te spageti al kou petan kou manje ti bebe? Men se kwa listra? Se ou pral manjel? Fel manjel mezi pou basi. Sil gato pa kavon mouni. Mangel ou menm selman pavon mouni. Pavon mouni kebel pou ou. Premier bagay nou bezwen se met prinsip nan la vi nou. Se respekte haisyen. Menm jan respekte etranjeyen. Joun apren fesan apleve tet nou. Ou respekte tatou, ou respekte haisyen. Se pa paske son haisyen kap vin achete nan moun pou chwazi balil nepot koman. Ou chwazi balon manje ke tena frigide debi 5 jou. Non. E etranje ou pap balil. Ou pap balil. Moun konye haisyen ap di, a ah, ou konye moun, nap sipote. Non. Se pa paske map sipote ou pou aksepte pou bagay ki mal prezante nan moun. Pa ge bagay kon sa. Disipline. Vini ansam avèk struktil, vini ansam avèk respè, onè tè tè tout lò tè ap vini dè dè pou mèt prinsip nan la vyo. Sa te ge pou l fèt, tel lè l fèt, tel lè jan lè supose fèt. E nou mèm lèz aïsyen kon ti problem lè tou, sa ekstremèman important. Nou pè di tan trop. Aïsyen ge biznisil vini nan biznis tan lèl vle, nou fòk ou orè. La vi a pa fèt konso, pa ka leve jodi yo deside, vi nou fèt de tèt ou fèt 3 tèt, si son ti babè chan pou ge, apre sa rejou yo, de pou fin fèt kop joun yon rit lakay ou non. Fò mète prensip nan la vi ou, wap fèt ou be, ou pa ka jò swazi leve lò vle, joun vle pou travay non. Gon fason pou aranjè ou pou di, de tèle a tèle map travay. De tèle a tèle map lakay mwen, mète prensip nan tout so wap fèt. Yo mette bisista pou va nevel, onze yo poko louvri. Lo vi nou men wapre, lo kapè devan. Ou inap vini, ou inan wout nou kont sa deja. Sa isye nou, ya sa isye map pale. Mette prensip nan bagay yo. Se ekstrememen important. Pa bay moun, sa kon men mou pa pa aksepte prenen men moun. Ou kuit ou manje, ou wap manje a pa prezentab, pa van ni. Ou im konen kob la pral gaspye, ou ap konen, Lo ap fè bagay la fò fo fòkis pou fèl byen, fò fè manjè ya, byen pa se se moun ou bral van ni. Wap pransan ou pou fèl. Sil pa bon wap van moun ni ou mèt konè ou yop van ou moun tè tè tout. Sou men mou chwazi di kèt, sil pa bon moun chè bon mtou mèt tè lon kote, mreziye mou koblapè di men sa ap sèvon lè son pou fòkis nan kesyon fè manjè ya. E me lè kon sa wap sezi wè se pa selman haisyen kap vin manjè nou, gen lot nasyon kap vin itou. Fait et les fait des et essayent d'ouvrir le cadre, la faire le pillage. Nous avons des c'est ce n'est pas seulement à ici pour nous mettre là-dedans. Parce que l'offre de l'autre nation là-dedans, ma clair ensemble avec ça va permettre de renforcer le business businesses, nous clair sur ça. Et, mesdames, mademoiselles et messieurs, je vais annoncer nous, fanatiques, spécialement qui sont en Floride, je vais commencer à visiter le restaurant. Al pase nan tout restoran haisyen net paske fon supporte biznis haisyen pou nan avanse. Fon supporte biznis. Nan pase nan biznis lan. Nan ap goute manje. Nan ap fe video. Nan ap fe promosyon pou biznis lan. Men ki manje, ki fete la. Men kom biye playo van. Me koman preparasyon yo e, sa yo ekstremement important. Sa yo fet nan kominote Spanish, nan kominote Jamaiken, divers lot ankon. Sa yo ekstremement important. Po n'y supporte Haitien yo. E lè nap fe bagay yo, mkone la plipa moun, yo kon ap chèche peze les Haitien. Me... Metè moun nan nan nivou, peyèl nan normal. Peyèl chanke ou supose peyèl. Mèm jan si son, jama ike kap travay nan espas la, wap peyèl nan normal. Peyèl haisyen nan normal tou. Peyèl haisyen nan normal tou. Pa fèl basè mizè. Se mè pa baske l vinil, swal poko ge papye ou bi, li poko fò. Ipoko bon an glen a epi ou di a ah, bom tou profite ap fonti la jansou li. Sa papi til nou an en. E mbase nan kominote a, si nou yon soutenil lot, menm janspanish lan fel, apon 5, apon 6 an, nou kapab mette ansam pou nou geyon gwo maket do peyi moun yo. Eske a isen gwo gwo maket pal ansam avem? Dok, na pase vizite, Mwen genye plizye adres ki onlay, mwen al cheke tout adres, mette 1, 2, 3, 4, epi nab jous debake nan espas la. Poun di meki kote nye, meki restoran, meki stil manje ou fe, nab vizite, si l'prop, nab di l'prop, si l'sal tou, <laughs> mab djou li sal. Non kles ou sa. An pase vizite, tak se kise nef pral vizite, fou koka peyes pral vizite. Si chèz yo mal range, mabdou yo mal range. Ok? Pase fon leve nivoua. Fok nou leve nivoua. E sil vou plegon kèsyon vyan. A y si plenye an pil nan kèsyon vyan nan. Le wal achete nan restoran Spanish la, ouwe yo bo vyan? Men nan restoran Haitien yo di, yo di fisil pou yo bayo vyan. Sak pa se se kote Spanish la achete vyan nan, se pa menm kote atou, Haitien achete vyan. Talavem. Fon nou kontrole ki kantite vyan yo metnap la. Fon nou leve nivo a me chèl kompatriot. Mwen bakache di nou, nou kon fè manje. Nou kon fè manje, nou kapab. men goun fason pou nou fè bagay yo. De fwa le wap ple de improvize sa fò pedi tan nan la vi. Sa fò pedi tan pil. Jodi a ou leve wap fè depate. Jodi a ou leve wap fè depate, ou te de mette yon ti sel, yon ti de si kwa fason desi de fè pate. Yon ti kalaren sa, yon ti kalize, etc. Ebyen, eh si ou mèlange l pou yon pate ou el paret normal, sonje koman ou te fel, sonje ki kantite sel, ki kantite sik ou te mette. Ekri resept la, pa fon bagay konsa konsa. Fon gen resept yo ki la. Hein, eh, pou sa pale, goutel nou alge sel li bon, nak mette toujou. Ok, oh, mette toujou, olge fonsel oui. A ah ou, fwede gen pou amdete la, ou bagye, ou bagye militon la. Fwede, fwede moso militon la den opisit. fò m bre sèk apel, fò m bre sèk apel pou sitwanyon, pou fanatik yo di, eske yo dakon ansèm avèk ide sa. Fò resep yo ekri, jodi yo te fè yon espageti, fò m mezure ki kantite de lote met nan chò diè, pou yon espageti. Si yo te fèl pou yon espageti li te bjen boui, li te paret nan normal, e eh, mi kounya la. Pou de espageti, ou pral miltipli yet lo wa. Pou 3 espageti, wap mette plus. Pou 4 espageti, men ki kantite la piye. Si kon te mette 4 adok pou yon, enbyen, pou de espageti, la piye 8. Yon fason pou biye ekilibre pla, e le wap fel tou, ou pa bezwen tan santa wap pase kiye. Wap goute o oh, li bon. li man keti se, ou met ou ti piment ou zoun. Non! Sa pou fò e pedi tan, la pou fò pedi tan, wap tan. E, ten, ten. si espageti apak, ou it fò al chowfèd, lo goun fason pral fèl, koun yalabare la vin gè gou fred. Li, li mele nan moun. Paske, ou pa goun plan. Nan, McDonald, nan KFC, et cetera, yo genyen, yo plan. Moun brman! pre kek apel sou, sou dosye sa. Pase sa ekstrememan epotan. Na pre sek apel. 306, 731, 6742. Lò rive nan McDonald, la se plan yo ba ou. Yo just bon plan, yo ba bezan konen soute konen febe, ke sa pa gade. Yo doume sa pou mette anvan, men sa pou mette apren, men ki kantite pou mette. E pi lò pare tou wapwa ki kantite e, e, e liv. Li etou. Yo tou doume konman, men nan ki nivou pou lui lachò. Mais qu'il est pour mettre pour là, et puis, teste. qui beflas, la, ou tester. Qu'il est pour mettre, ben, à ça, ou faire là. Ou mesurer tout bagay, le bagage, et qu'il est chauffer payant. Mais comment pour faire, et puis, papa papa pap, pour faire, ou, plat plat pour préparer, quel que soit quand on passe, à a la même goût.